Gade depi maten men, n ap goumen. Depi maten men. Pou n chèche travay pou nou, nou pa ka jwenn. Epi ou konn sa k pi lèd la? M ale, m ale, m al aba la devan dam nan. M parèt devan dam nan. Dam nan fè figi l tankou yon moun, tankou se yon moun. Yo panse blan yo ye. Voye l, voye l sou nou. Li pran bagay, o, o, mesye, nou pa resevwa. Yon bagay an franse l te di, m pa sonje. O mesye, nou pa resevwa. Stupid sa yo frè m, depi w ap chèche travay, yo fè w sa yo vle. Yo pa pran CV ankò. Yo pa respekte yon ti jèn. Yo pa respekte yon ti jèn non. Ti jèn nan ki ka vin ede yo demen si Dye ve. Monchè, ban m di w yon bagay. Yo pa gen respè pou yo. Pandan n ap pale la menm, m pa konnen, ou pa gen kòb nan pòch ou menm? Monchè, m pa gen anyen nan men m la non. Chè zanmi, grangou la anpil wi menn. Anpil, m grangou pase chen la. Bon, si w di w grangou e mwen. Ou konn lè chen ap pran fri epi li pa graje nan anyen. M pi mal, mwen m pi mal. M pi mal pase w la baz. Sa n ap fè la menn? Monchè, ti monnen sa m genyen. Ti monnen sa m gen la menn. A vle di w te gon ti bagay kanmenm. Monchè, ki bò? E pa apye n pran wout la. E ti monnen pou m te gon machin. M di w nou pran wout la apye. On ti monnen 7 dola. Men m pa konnen ki bò k gen, ki bò k gen machann nan zòn nan. M pa fè nan zòn nan twò souvan. Monchè, ou pral achte, ou konn sa ou pral achte pou mwen? W ap fè yon jan, ou pral devan. W ap achte nenpòt ti bagay. Nenpòt ti bagay, pa gen kòb, pa gen kòb zanmi m. W ap achte pou mwen, e w ap achte yon ti koka, yon ti kola yo. Avèk yon pen sèch la, se pa gen bagay. Ben pa gen pwoblèm. Enben degaje w. E sa w a pran sa. W a pran sa. Sa. Enben, m pa pou m di w a pran, w a pran. Sa, monchè, sa ka fè menn? Kijan sa l ka fè a, zanmi? E mwen k pa ba w? M ba w yon bagay, èske l p ap bwè dlo kanmenm? A monchè, w pa ta ka ban m sa. L ap al achte bagay la, zanmi, m ap chita tann ou la menm. Enben, ou mèt chita tann mwen la. Enben, sa w bezwen al asire a fè. Bon, m kenbe pou ou, apre sa w a bay. Chè, alon lavi sa, mesye. Enben, ale, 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 ale vit, zanmi. Tande? Ale vit, m ap tann ou la. Ale, kouri, wi. Bat pou wè si w a kase zòtèy pye w. Degaje w. A gade kou yon jèn gason, mesye. Ouf, alon lavi, mesye. Se peyi sa, mesye, moun ki, e moun k ap byen viv ki pou viv nan peyi sa, wi, mesye. Imajine w byen m rive kot dam nan, dam nan lonje figi l mesye, dam nan lonje figi l, li fè figi l men longè, m lonje CV a ba li, o mesye nou pa pran CV la ankò. E jan l di m nan, epi sa k pi bèl, bagay ki pi lèd la, yo pote yon manje devan bay dam nan devan m, m wè jan dam nan pran manje a mesye, m santi m ta vole sou dam nan tèlman m gon grangou rèd nan kò m mesye. An, ou resi vini papa? Wi. M nan pa w la. Monchè, m pa konnen, kèt m pa gen bagay la non, m ta debouche l. Debouche mwen non, debouche l. Fè yon jan debouche l adan w mwen, m pa konnen. Debouche m. Degaje w. E ou gon bagay m pa wè kot pen an? Pen an la wi. An ban mwen. Monchè, ou pa konn sa k pi bèl? Ou pa wè lè n rive sou biwo a devan dam nan, lè m ap lonje CV a. Epi li lonje figi l byen, byen bagay. Bagay sa fè m mal anpil. Mesye, nou pa pran CV bò isi a. Epi sa k pi nève m nan, mwen m tou grangou wi, ou pa wè lè yo pot manje a ba li a. Gason, m santi e vole m ta vole sou dam nan m pran bagay la menm. Tèlman grangou a ap pete fyèl mwen. Enben chita non, ou fatige. A e depi maten n ap mache. Ay, monchè, wè lavi sa papa. Monchè ooh. Humm. Se humm. Men ou pa ban m pa m non. Sa di a? Ou pa ban m pa m mwen menm. Bon mwen ka al achte bagay la ou pa ban m pa m. Men kisa m ap ba ou a? Ah m. Men fè respè w tande zanmi. Imajine kot sa m ba ou a? Kot kòb m ba ou a? Men sa w te ban mwen an m pa t jwenn bagay, pa gen bagay ki vann pou kòb sa w te ban mwen an. Kisa? Pa gen bagay ki. Ou te ka achte yon de dlo avè l wi. Ah misye ap bay. Zanmi m pa konn sa w ap di a non. Ou wè sa? Imajine w byen. E depi maten wi. Depi maten m grangou. Tout m sou kès la. Ou wè m ap bay tout m ap lonje bagay la bay dam nan. Tout m sou biwo a. M ap bay, m ap bay, m ap lonje bagay bay dam nan. Kounye a sa m pou achte ou ta vle pran ladan l? Ah monchè ou mechan monchè. Genlè fou zanmi. Sa la zanmi, wè, ke m ta ba w ladann. M ta pito veye, m ta pito veye lè yon chen ap pase la. M annik lonje l, m annik, chen ap pase, m kite l li atè a, l ta pran. E ba, e ba, e ba, m pa konn sa w ap fè la, ban m. Monchè. Mwen ka al achte bagay la, m ap pase mizè nan wout la. Sa w gen, zanmi? Zanmi, wè sa w ap di m nan la. Sa w ap di m nan la, l pa gade m la. Sa w ap di m nan, l pa gade m. Ou tande? E w al achte l, e kòb mwen ka achte l. E kòb mwen ka. Men yon ti gengenn ap vin anlè a. Bon, m al pale avè l. Hein? Ki bagay pale avè l sa? Sa m sa pou la? Ou wè moun ap vin anlè a. Bon, m al pale avè l pito. Bon, non, sou. Bon. E, ret la. Monchè, bon, m al pale avè l pito. E ou, ou t ap manje, mwen, mwen m pa jwenn. Sa a, l ap konnen kèk papye pou m al pati. Degaje w, frè. Sa w di? Jan m kanpe a bon wi. Ah, m pa, m di w bon m al pale pito. Ah. Sonje m pa ba w pale, frè. Ah, depi m di w m p ap pale monchè, bon m tou grangou. Sa demwazèl. Bonswa matmwazèl. Kòman w ye demwazèl? Ah, ou konnen, kòm etan mwen ap pase nan zòn nan. Mwen ap pase nan zòn nan epi m kòmsi m ta vle akonpanye w. Hein, a di m pa konnen. M pa konn kòman, m pa konn kòman m ta fè. A di mwen ap pase nan zòn nan, ou konprann? Wi, jan w wè m di w la, wi, kòmsi m wè w tèlman bèl. W ap sot anlè a la, m pa kache de di w, m ap gade w la k ap vini. M ap gade w k ap vini la, e pa jwèt non. Ou bèl wi. Moun lakay mwen di m sa deja. Mesi. Men bon m di w non, ou pa di m anyen non, èske m ka fè yon ti mache avè w? M ta pale plis. Oh oh, fè ti mache avè m ki kote? Men e kot mennaj mwen prale wi, alò w ap mennen m jwenn li? Wi. Mesye, m gen, oh mesye, gad jan demwazèl la meprize m mesye. Adje. Ti cheri, vin non. Bon, sa misye ap vin fè la? Men li fout, ban m chita. Akolad tou? Manzè genlè ap pot plent pou ou. Hey! Humm! Poko janm sezi konsa non mesye. Oh! Apa misye pran l ale. Misye soumoun anpil wi menn. JP, bagay yo konplike wi. Bagay lan si kounya la, si tout fwa la. M te di w bon m al pale. M te di w bon m al pale. E pa kesyon non, si tout fwa m te sou machin mwen la, m te sou bagay mwen la. Jan de moun sa yo t ap jwenn mwen frè m, ou tou grangou. Steven. Pa gen istwa mesye. Sa m wè la. Sa l ye? Sa l ye? M pa konn anyen non. Sa w fè la zanmi? Non! Mwen menm m pa konn anyen non. Hein, kisa w, kòman w pa konn anyen? M pa konn anyen. Sa k fè m di w m pa konn anyen? Ou te di m konsa, tan w ta ban mwen, ou ta pito bay chen. Enben, gen yon chen ki te vin pase la, li pran l.